Bingo, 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 biw. Nou frape 39 93 la fanmi. E nan Georgia, li te fè dezyèm lo e nou wè nou te mete presizyon sou li, nou te di pou fanmi an frape l nan tou lè 3 tiraj yo, ok, nan 3 tiraj, ok. 39 93, mesye dam, nou fè dezyèm lo a la, e nou ka di nan tiraj midi pou jodi a la ki se 27 me 2023. Men mesye dam, 39 93 ke nou te rive frape e pou jodi a la nan tiraj midi an. Ebyen, san ke nou pa fè anpil tan, men nou rantre e nan boul ke nou rive pote pou jodi a la pou tiraj aswè a, si nou ka di l konsa. Jodi a la, mesye dam, se 27 me 2023. Ok, se yon gran plezi pou nou ansanm avèk ou pou aswè a la. E pa bliye ou sou Show Loto 509. Si w fèk tonbe sou chèn sa, ou ka tou abone pou ka fè pati de fanmi an, jan ke nou konnen deja. E dat di jou la, mesye dam, nou konnen nou pap neglije l. 27, le 27, nèg yo ki renmen bay 38, nèg yo ki renmen moute avèk 38, le 27, nèg yo ki renmen e pase avèk 34. Epi, nèg yo ki renmen moute avèk 18 le 27, ok? E n ap pase avèk boul ki rale boul. Kote nou jwenn 0 44 boul ki te rive frape nan Georgia, e nou ka di pou yè swa, ok? E pa bliye tou, e avan ke nou rantre nan boul rale boul, pa bliye pou konsiy de baz yo, mesye dam, se rive e lèse yon like pou ka sipòte e travay lan, rive lèse yon like. Epi, abone si w fèk tonbe sou chèn nan, jan ke nou te di l la, abone pou ka fè pati de fanmi sa ki toujou parèt avèk pwobabilite pou tiraj yo, ok, abone pou ka fè pati de fanmi sa. E se Show Loto 509, epi pataje videyo a ak yon fanmi, pataje videyo a tout kote ke ou kapab, sou tout platfòm, Facebook, Twitter, WhatsApp, pataje videyo a pou nou ka grandi fanmi an, jan ke nou konn sa deja. Ok, epi n ap rantre la byen rapid avèk boul ki rale boul. Kote nou te jwenn 0 44 98 15 ki te rive frape, nou ka di, yè swa nan Georgia. Ebyen, 44 ki parèt li menm, n ap mete l la pou nou, 0 44, li menm ki parèt avèk 11, li parèt avèk 32, epi li parèt avèk 99. Ok, epi, nan n ap di, n ap pran 98 li menm kòm dezyèm lo ki te rive frape nan Georgia pou yè swa. Li monte avèk 30, li parèt avèk 02, epi li monte avèk 43. 15 li menm, ki te fè twazyèm lo toujou yè swa nan Georgia, li monte avèk 75. Li moute avèk 73, epi li parèt avèk 26. N ap jwenn nan 3 88 ki te fè premyè lo nan Florida. Li te moute avèk 76, te pase pran 22, epi 33 ki te parèt dèyè 88 pou yè swa. Epi 05 li menm ki te fè dezyèm lo, li te parèt avèk 06. Parèt avèk 86, epi li kanpe avèk 25. Ok, epi n ap jwenn 60 li menm ki te fè twazyèm lo. 60 moute avèk 09, ki se loupin li. 60 parèt avèk 50. Epi nou jwenn 60 li menm ki kanpe avèk 31. Epi pou nou fini, n ap pase nan New York, kote n ap jwenn New York lan ki te moute avèk 957. 957, 78, epi 30 ki te rive frape toujou pou yè swa. Ebyen, 957 ki moute avèk 21, e li moute avèk 02, epi li parèt avèk 14. N ap pran 78 kounye a, li te moute avèk 10. Li pase pran 11, epi li moute avèk 06. Pou 30 la li menm, se 67 ke li te rive pote. 67 ke li te rive pote. Li te moute avèk 46, epi li te parèt la avèk 96. Men ni mesye dam, se konsa boul ki rale boul la parèt pou aswè a la. Ebyen, san ezite, n ap tou rantre la nan kwad lachans pou aswè a la. Kote n ap moute avèk 0 nan tèt lan la. Nan premye tèt lan, n ap parèt avèk 0 a la. N ap parèt avèk 7 la, epi 4 nan mitan. N ap jwenn 3 la. N ap jwenn 3 la. Epi 1 ki sòti la. Epi 5 lan, nou parèt ansanm avèk 5 lan la. Epi nou fè 3 a parèt konsa la. Epi n ap mete 0 a la. Pa bliye lè se yon super thanks, yon super stickers, si toutfwa ou anvi sipòte travay lan, si toutfwa ou anvi sipòte chèn nan, ok. Ou ka rive lèse yon super thanks epi yon super stickers. N ap moute avèk 9 lan la, epi 8 lan mesye dam ki kanpe la. Nou ka pran plezi nou, ok, e byen gade, pran san nou, paske nou tout pa gen menm zye, jan ke nou souvan di sa, nou tout pa gen menm zye, e ou ka wè e yon boul yon fason, nou menm nou pa wè l fason sa. Ou mèt pran plezi w, pran tan w, gade e kwad lachans lan mesye dam pou aswè a la ki se 27 me, avan ke nou pase nan dosye boul favori pou aswè a la. N ap pase avèk premyè boul favori ke nou gen la, n ap monte avèk 58. 58 e se premyè boul favori ke nou gen pou aswè a la. Ok. 58 se premyè boul favori nou gen pou aswè a la, paske mesye dam 03 tonbe twòp, 03 plede tonbe, ok, 03 boul ki tonbe twòp, ebyen nou gen posiblite pou nou al siveye 58 nan Georgia, nou gen posiblite pou nou al siveye 58 nan Georgia, epi nou gen lòt posiblite pou nou al siveye 58 nan New York pou aswè a la, jan ke nou konnen deja. Epi n ap pase avèk 2 0, 2 0 ki parèt sur la croix de la chance, ok, nou ka gade ansanm avèk nou. Ok, nou ka wè ke 2 0 li menm ki parèt sur la croix de la chance, men ni. Ebyen, n ap moute avèk 2 0 e kòm dezyèm boul favori. Epi n ap parèt e avèk 2 0, mesye dam, nou ka al siveye 2 0 nan Florida. Epi nou ka al siveye 2 0 tou nan New York pou aswè a la ki se 27 me 2023. Epi n ap pase avèk twazyèm e boul pou aswè a la. Kote n ap jwenn 09. 09 se twazyèm boul favori ke nou rive pote e nou wè li parèt sur la croix de la chance. Nou ka pran san nou pou nou gade ankò bon ansanm avèk nou, men ni. Ok, 09, 09, ok, nou wè li parèt la 2 fwa e nou ka menm di 3 fwa tou si nou eseye fè l konsa. Ebyen 09 mesye dam se twazyèm boul favori ke nou rive pote pou aswè la. Nou ka siveye 09 nan tou lè 3 tiraj yo. Nan 3 tiraj, nou ka siveye 09 pou aswè a la, jan ke nou di l deja. Epi pou boul pou soutni, n ap parèt avèk 44 kòm premyè boul pou nou soutni e pou aswè a la. E 44 se kabalistik e 57, e nou wè 57 ki e frape anpil dènye moman sa yo la. Ok, ebyen 44 nou ka siveye 44 nan New York. Nou ka siveye 44 nan New York. Epi n ap pase avèk dezyèm boul pou fanmi Choloto 509 soutni ankò pou aswè a la, se 14 41. 14 41 se dezyèm boul pou fanmi an soutni. Ebyen n ap parèt avèk 14 ke nou ka al frape 14 nan Florida. Ok, pou aswè a la ki se 27 me 2023, paske 14 41 se kabalistik de 06 60. Epi mesye dam, pou boul pè ke n ap pote pou aswè a la, n ap parèt avèk 33. N ap parèt avèk sèlman 33, nou ka di, e nan dosye boul pè, ok. Menm si nou wè nou monte avèk 44 nan boul pou soutni, men nan dosye boul pè, se sèlman avèk 33 ke n ap rive parèt pou aswè a la. Ok, e n ap mande fanmi an pou yo al swiv 33 nan Georgia avèk nan Florida, ok, pou aswè a la. Epi, e nou jwenn e 33 tou, se ekivalan de 88, e nou jwenn e 33 tou ki parèt sur la croix de la chance, sa ki fè e 33 parèt vrèman bèl pou aswè a la. Non sèlman li se ekivalan 88, nou sonje, e ki te fè premyè lo yè swa, epi e nou genyen ki parèt sur la croix de la chance pou aswè a la, mesye dam, ki se 27 me 2023. Epi n ap tou rantre la nan dosye maryaj, kote n ap jwenn maryaj n ap parèt ansanm avèk li se 33, 33 pa 58, 33 pa 58, n ap fè 09, n ap fè 09 pa 58, ok, 09 pa 58, se konsa ke nou parèt avèk maryaj pou jodi an la. Epi n ap rantre nan dosye loto 3, kote nou konnen deja se pwent yo ki pral ba nou e loto 3 yo. N ap fè la 0 plis 3, e nou konnen l ap bay 3. Ebyen n ap monte la avèk 333, ti grap 3 a, n ap fè 333. Ok, e n ap fè 5 plis 0, toujou menm bagay lan, l ap bay 5. Ebyen nou gen la 558 kòm dezyèm loto 3 ke nou rive pote. Epi n ap gade la, n ap wè 7 plis 3, 10. Ebyen, e nou konnen 10 se 1 plis 0, 1 plis 0 ki ap bay 1. Ebyen n ap parèt la avèk 114 kòm twazyèm e dènye maryaj ke nou rive pote, e loto 3, eskize, ke nou rive pote pou aswè a la ki se 27 me 2023. Epi n ap pase avèk ekstra, kote n ap jwenn kòm ekstra, se 333, mesye dam, fanmi Choloto 509 yo. N ap fè 333 pa 58, 333 pa 58, kòm premye ekstra ke nou rive pote. Epi n ap parèt la avèk 558 pa 33, ok, kòm dezyèm ekstra ke nou rive pote pou fanmi Choloto 509 yo. Epi n ap pase la avèk Boloto, kote n ap jwenn Boloto a se 2 0, 33 epi 58. Ok, men ni Boloto a se 2 0 33 58 pou aswè a la ki se 27 me 2023, men ni fanmi Choloto 509 yo. Pou Loto 4 li menm, n ap pase la avèk 33 14, 33 14 kòm Loto 4, epi n ap fè la 2 0 44. Men ni 2 0 44, se konsa ke nou rive pote e Loto 4 pou aswè a la ki se 27 me 2023. Pa bliye mesye dam, e konbinezon kraze bank lan, boul kraze bank lan, se sèl sou Choloto Divino n ap jwenn li. Ok, se sou Choloto Divino n ap jwenn boul kraze bank lan mesye dam. Choloto Divino, ok, se la pou nou al pran boul kraze bank pou aswè la, son sèl boul ke nou rive bay, ebyen se sou Choloto Divino, se boul kraze bank lan li ye. E avan ke nou fini, n ap di fanmi an pa neglije lese yon like, ok, pou nou ka sipòte travay lan, paske nou konn bagay yo deja, e lese yon like pou sipòte travay lan, epi abone si w fèk tonbe sou chèn sa, paske nou se yon fanmi, ok, si w potko fè sa, si w t ap swiv fason ke nou te frape, ebyen ou ka e tou abone pou w ka fè pati de fanmi sa, paske nou konnen e kijan pou nou jere sa, e nou pran swen fanmi nou trè byen, ok, nou konn jere sa trè byen, ebyen nou ka e abone pou nou ka fè pati de fanmi sa ki se Choloto 509 la, epi pataje videyo a yon kote ak yon fanmi, yon zanmi sou tout platfòm ke ou gen posiblite pou lage videyo a pou ka kontinye sipòte travay la. Epi mesye dam, e n ap di nou mèsi e dèske nou te prezan pa anba videyo sa, mèsi a chak grenn nan nou ki te rive lese yon like. E nou renmen nou anpil, nou se Choloto 509 e n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo.